Èske w poko janm tande yon moun k ap plenyen l razè de ou? Pandansetan, moun sa li gen yon kòb k ap antre. Moun nan petèt li gendwa ap travay, oswa li toujou gen yon kòb nan men l, men detanzantan l toujou ap di l razè. Rezon an trè senp. Rezon an se paske nou pa aprann administre fon nou. Ebyen m pral moutre w kòman w kapab administre fon ou k ap ede w jere richès ou. Ann ale! Prenons le cas, nan sa ou antre, nou di nan 100 pousan sa ou antre, nou pral divize l pou nou kapab konnen kòman pou n jere fon nou. Nan sa nou antre 100 pousan an, pa egzanp, nou gen ladan l, nou retire 50 pousan ladan l. 50 pousan sa nou kapab di l li se yon depans obligatwa. Depans obligatwa sa nou kapab di se yon depans ki fikse. Pa egzanp, li kapab bil kay, a wi, oswa bil kouran, etsetera. Tout sa yo gen pou wè. Nan depans obligatwa la ou jwenn bil kay, bil kouran, epi l kapab menm acha ladan l tou. Acha la manje a yo gen dwa soti anndan 50 pousan sa. Byen? Ebyen kisa m vle fè w konprann? Si ke depans sa ta depase 50 pousan, ou gen 2 bagay ou gen pou fè, nan fen videyo a map di w ki 2 bagay ou gen pou fè. Ann kontinye. Si nap swiv la, nou genyen yon 10 pousan ke nou pral retire. Nan 50 pousan nou retire a, nou rete 50 ladan. Ann mete 50 pousan sa, sa se total nou rete nan men nou. Se sa ki enpòtan, se li menm nou pral administre. Ann ale. Nan 10 pousan sa, nan 50 pousan sa nou retire 10 pousan ladan, nou vin rete 40 pousan. Nèspa? Kounye a, ki sa 10 pousan sa, ki wòl li? 10 pousan sa li menm li jwe yon wòl sa yo rele w libète finans. Libète finans sa se ki sa li? Se yon kòb ou mete la, ou sere la, ou pa janm manyen l. Se yon 10 pousan ou retire. Prenons l'exemple, nou pral, nou p ap pale de pousantaj, ann pale de tarif lajan kounye a la, ann pale de lajan, ann pale de chif kounye a. Pa egzanp, w ap touche 1000 dola, w ap touche 1000 dola. Lè w retire 50 pousan nan 1000 dola sa, ou rete a 500 dola. Nèspa? Ou rete a 500 dola. Byen. Rès 500 dola a, se li menm ki la a, se li menm nou pral administre a la, ki se 50 pousan an. Byen, se konsa nou kontwole l an chif pou ou. Kounye a, ann nou efase sa a, ban m moutre w kisa ki pi enpòtan. Sa ki pi enpòtan an, se 50, se 10 pousan nou, premye 10 pousan nou retire a, ki se sa, sa se premye 10 pousan an, nou retire ki se, li menm li jwe wòl libète finans. Ki wòl libète finans sa? Se yon kòb ou mete la a, se yon 10 pousan ou retire nan 1000 dola, ou retire 10 pousan ladan l, konbyen l kapab ye? Li kapab yon 100 dola. Se yon kòb ou mete la, ou sere la, ou pa janm manyen. Tande byen wi, se yon kòb ou mete la, ou pa janm manyen l. Li se, l ap jwe wòl libète finans ou. Jan m di w la, nan fen videyo a m pral di w kisa w pral fè ansanm avè l. Byen, nou gen yon dezyèm pou dezyèm nou retire la a. Dezyèm sa li menm, ki wòl, ki wòl li? Nou rele l dezyèm sa, wòl li se yon dim. Si l pa dim, si w pa vle l konsidere l kòm dim, ou kapab konsidere l kòm yon èd imanitè. Ki vle di, pa egzanp, ou konnen nòmalman moun ki kwayan yo, yo gen yon 10 pousan yo retire sou sa yo fè. Pa vre? Pou yo bay dim yo, pou yo mete nan ofrann, eksetera. Pa vre? Men ou menm ou gen dwa konsidere 10 pousan sa ou menm kòm yon èd. Pa egzanp, ou voye kòb bay fanmi w, voye kòb bay zanmi w, ede yon zanmi w. Tande byen sa m pral di la. Prete atansyon. Nou pral pran yon lòt 10 pousan ankò. Pa bliye nou gentan pran dim, kounye a nou rete 10 pousan sa. 10 pousan sa ki wòl li menm? 10 pousan sa nou kapab konsidere l kòm vètman pou nou fè acha rad nou e ou gen dwa wè yon bagay ou renmen la, ou achte l, sa se yon kòb ou mete la espesyalman pou li. Nou te di 10 pousan sa se èd, pa vre? Èd pou bay. Nou rele 10 pousan sa se e vètman. Sa e vètman, pa vre? Ou kapab di rad tou, pa vre? Se acha rad ou fè. Ki vle di ou pran chak ti kòb ou mete apa pou chak bagay. Nou rete la, nou pral kontinye ansanm avèk pati sa la, ki se 5 pousan. 5 pousan sa se kisa li ye? Se yon 5 pousan ou mete la pou pran plezi. Se yon 5 pousan ou pran la ou mete la pou pran plezi, pou jere moman foli ou. Tande byen. M pral fè w wè poutèt kisa plezi. Pa egzanp, nou kapab di ou kapab petèt fè ti disko, oswa w achte de twa grenn byè pou w kapab achte alkòl, ou gen yon zanmi w ki vin kote w, w ap distwè w ansanm avèk li. M pral di nou yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan la. Mwen mete tout, nou divize tout, chak gen wòl yo. Tande byen, si ke ou pa jere menm moman foli a, menm moman foli a ou dwe gen yon depans ki fikse pou li. Si w pa gen yon depans ki fikse pou li, ebyen kisa k gen pou pase kounye a la? Nan moman ou vin ou pral bezwen pran plezi an, li pral entewonp nan pousantaj sa yo, nan kòb sa yo w ap sere, nan fon sa yo ou sere a. Vle di, menm sa a, menm plezi an, menm moman plezi an tou fò w kapab jere l tou. Ou konprann? Fò w gen yon fon lè w mete pou li espesifik. Fò w kapab administre sa tou. Ou pa ka di w p ap pran plezi, ou pa ka di w ap sere yon kòb, ou p ap foure men ladan l. On lè w gen pou fè l pa lafoli, san w pa rann ou kont, epi li pral deranje sa yo. Ann kontinye la a pou m eksplike nou pi byen. Nou rete la a ansanm avèk 5% sa a la. 5% sa a nou menm nou rele l ki se edikasyon finans. Se yon kòb ou pran ou mete la a, nan 5% sa a petèt li kapab, ann di pa egzanp, 50 dola. Se yon kòb ou pran ou mete la, ou di pa egzanp, lè w ta jwenn yon liv, ou jwenn yon liv ki pale de edikasyon finans, oswa devlopman pèsonèl, pa vre? Oswa ou jwenn yon seminè, pa vre? Ou jwenn yon kou, pa vre? Yon kou pou kapab ogmante konesans ou, pou kapab fè plis ladan. Byen, ann kontinye. Nou rete ansanm avèk kounye a la, 5% sa la. 5% sa se kisa l ye? S on fon emèjennsi. S on kòb ou mete la, nenpòt lè ta gon ijans, nenpòt lè ta gon pwoblèm, ou gentan konnen kòb sa, ou pran l, ou retire l, konnen s on kòb ou te sere la pou sa la. Byen, s on fon emèjennsi, nou tout konnen l. Menm sa, si w pa gon fon emèjennsi, zanmi m, lè w gon pwoblèm, ou pral oblije foure men nan fon sa yo ou genyen la. Vle di fò w kapab jere emèjennsi an tou paske nou pa janm konn kilè gon move bagay k ap pase. Byen, epi nou gen yon fon sa rele w, nou gen yon 5% la a, nou rele l, nou kapab rele l, ann mete yon X pou li, nou pa konn sa l ye. S on monnen ou pran ou mete yon kote, aprè fon libète finans ou an, s on monnen ou pran ou mete yon kote, ou di nenpòt lè, nenpòt bagay, m kapab foure men m nan sa a. Oswa, si youn nan sa yo ta manke, m kapab foure men m nan sa a. Èske nou konprann kijan w kapab detaye depans yo la? Kounye a, mwen menm mwen pral di w kisa ki enpòtan, sa w dwe konnen. Jan m sot di w talè a, si ke w pa jere youn nan fon sa yo, si ke w pa kab jere sa yo, zanmi m, m konnen anpil moun renmen sere kòb, anpil moun renmen fè ekonomi. Tande byen, gen moun nan li gen dwa gen 1000 dola, li depanse 300 ladan l, epi sa l fè, li sere 700. Se pa yon move bagay. Se pa yon move bagay, moun nan ap fè ekonomi. Men tande byen, fon sa ou genyen la, li pa destine a anyen. Se yon kòb ou sere. Ou pa konn, menm ou menm ou pa konn poukisa w sere l. Ou just pa vle raze, oswa ou gen dwa pa vle depanse, ou pa vle envesti. Men, imajine w vin gen sa yo rele w youn nan ka sa yo la. Pa egzanp, nou konnen nou vin gen yon emergency. Sa w gen pou fè, w gen pou foure men w nan tout kòb ou te pran w sere a si w pa t administre l. De menm bagay la ankò. Imajine w vin gen youn nan ka sa yo la. Ban m pran plezi an. Ou vin anvi pran yon ti plezi, ou anvi fè yon soti la, ou pral oblije foure men w nan kòb sa w te sere a paske l pa t gen yon destinasyon. Ou wè jan l ap deranje w la? Imajine w vin gen youn nan ka sa yo la, menm di m nan. Ou gen dwa wè yon moun ki gen yon pwoblèm, oswa yon zanmi w, oswa w gen yon sè w ki anvi pati, ou pral oblije foure men w nan kòb sa paske se yon kòb ou te sere l vrèman vre, men l pa t gen yon destinasyon. Pa vre? Libè, menm, de menm pou libète finans lan ankò, kòb sa ankò nenpòt lè. Libète finans lan se kisa l ye kounye a m pral eksplike w. An li fasil. Èske w konprann sa m vle di la? Ki vle di, si w pa administre sa yo la, si w pa destine yon fon pou chak sa yo la, nenpòt lè vin gen youn nan sa yo, w ap oblije foure men w nan sa w te gen an. Enben, se sa k vin fè w razè. Menm plezi a tou ou touche jodi, demen se w razè, se paske ou pa ka administre fon an. Ou pa destine yon fon pou plezi. Ou pa jere plezi, ou pa jere tèt ou. Se sa ki koz. Youn nan bagay mwen vle w konnen, petèt ou gen dwa poze tèt ou kesyon, Ebyen e kòb sa menm, chak kilè m dwe mete l? Chak kilè m dwe depanse l? kòb sa a, ann di libète finans lan, li pa gen yon dat pou fin mete l. Ou dwe mete l toutotan w kapab. Kòb sa ki lè w gen pou touche l? Si w menm kapab kite kòb sa pou lè w granmoun oswa ou kapab di se libète finans ou ye, ou kapab kite l konsa. Men kòb sa, se yon kòb ou ta dwe konsidere kòm lè w vin jwenn yon moman pou envesti nan yon bon biznis, pou envesti l ladan l. Tande byen, lè w vin gade w wè w ap fè 1000 dola, epi w di konsa, kèt, m pral retire 10 pousan, m pral retire 10 pousan, li kapab vin 100 dola. O, ti kal kòb menm, ti kal kòb sa k ap libète finans mwen an, enben se menm jan an, mezanmi. Si w pa ka jere 100 dola, ou p ap ka jere 1000 dola. Si w pa ka jere 1000 dola, ou p ap ka jere 10 000 dola. Byen, kisa m vle di kounya la? Kòb sa se pa yon moman, se toutotan w kapab. Tout byen sa yo nèt yo. Menm 10 pousan dim nan tou. Ou gen dwa pa bay dim sa chak mwa si w pa yon moun ki legliz. Men w ka sere kòb sa pou ede yon moun lè yon moun nan nesesite. Lè w gen yon fanmi w ki bezwen, lè w gen yon zanmi w ou ta renmen ede. Li di w gen yon fon ou destine pou sa sèlman. Byen, tout sa yo nèt se konsa l ye. Ann pran plezi an se youn nan bagay ki danje anpil e nou wè l piti, nou wè pousantaj li a piti. Ou ka di, o, nan 1000 dola m retire 5 pousan, se 50 dola, 50 dola pa ka ban m plezi. Ebyen zanmi m menm plezi an si w pa ka jere l, ebyen l ap domine w, l ap kraze tout sa w gen pou fè yo la. Ou pa ka di chak samdi oswa chak lè w touche pou al pran plezi. Non, ou ka di w ap mete yon 3, 4 mwa pou al pran plezi. Imajine w fè 5 mwa w ap sanble yon kòb pou pran plezi. 5 miltipliye pa 5, li bay 25. Ou wè kouman ou vin gen la, ou vin gen 250 dola. Ebyen, se menm jan, fò w kapab jere tout. Menm pou edikasyon finans la tou, se pa chak lè w wè yon bagay tou pou al kouri al fè l. Se yon bagay ou destine, se ou menm ki pou mete ki dat ou vle envesti avèk kòb sa yo la. Epi lè w vin gade w wè menm plezi w pral pran se yon envestisman w fè. Ou ka di, a gon plezi tèl kote la, pou m kapab fè yon relasyon, pou m kapab jwenn a tèl moun, mwen dwe fè l, mwen dwe pran plezi sa. Epi w pran fon ou te destine pou sa a. Mwen te di w konsa m ap ba w de bagay ou gen pou fè avèk sa yo, avèk libète finans la e osi 50 pousan depans obligatwa. Si depans jeneral ou, nou kapab di depans obligatwa, si depans sa ta depase 50 pousan, paske nòmalman depans jeneral ou dwe 50 pousan, vle di depans obligasyon li dwe 50 pousan. Si l depase plis ke 50 pousan, paske pa egzanp gen moun ki gen dwa ap peye yon apatman, l ap viv nan yon apatman epi l ap peye kay la chè, pa rapò de sa li antre, si l depase 50 pousan, ou gen 2 bagay pou fè. Obligasyon pou fè l. 2 bagay sa yo se kisa li ye? Se swa ou fè sa yo rele w senplifikasyon, e senplifikasyon, ann mete senplifikasyon, epi w fè dezyèm nan ki rele w opsyon plis. Opsyon plis la se kisa l ye? Ou gon lòt, ou pral, ou pral, ou gon opsyon anplis ki pou kreye mwayen pou kapab fè kòb anplis de sa w ap fè a. Pa egzanp, ou konnen w ap fè 1000 dola, ou pral oblije kreye mwayen, kreye biznis apa pou fè plis ke 1000 dola kounye a, paske nan 1000 dola a, depans ou depase 50 pousan ki se pa egzanp li ka rive ou ka peye 700 oswa 600 kòb, 600 dola. On egzanp mwen ba w, pa vre? Si depans ou depase 50 pousan, ou gen pou fè senplifikasyon. Senplifikasyon gen pou wè avèk kisa? Ou pral bat pou diminye nan kèk bagay, nan kèk depans ki pa nesesè. Ebyen nan diminye nan depans ki pa nesesè a, se lè w vin jwenn li. Ou pral di, ok, men nan kisa m te konn ap depanse, m pa t rann mwen kont, men kòman m te konn ap depanse rad e kòb nan rad, detanzantan m ap achte yon rad, fò m achte rad, fò m met rad sou mwen, men m te konn mal fè l. Men kòman m te konn ap depanse kòb nan plezi, fò m fè l vrèman vre, mwen te konn mal fè l. Ebyen lè w vin kounye a w ap senplifye tout bagay yo kounye a la, epi w vin jwenn yon opsyon plis pou fè lajan. Epi se la ou kòmanse ap jere libète finans ou totalman. Mwen te mete yon 5 pousan pou nenpòt bagay. 5 pousan sa, ou kapab di konsa, ok, kòb sa, mwen destine l si m ta jwenn yon kou, si m ta jwenn nenpòt sa pou m fè, pou m fè l malgre w konnen w gen edikasyon finans lan deja. Ki vle di kòb sa se yon kòb k ap ede w tou pou ogmante sa yo jan m te di w talè a. Baw, pa bliye, si w ta renmen gen yon opsyon anplis pou w kapab jenere lajan, pou w kapab fè kòb, m ap envite w, mwen gen yon kou dropshipping kote ke menm ke w ap travay ou gen yon antre anplis ki p ap deranje w si w ta fè dropshipping. Dropshipping se kisa l ye? Se vann yon pwodui san ke w pa menm posede pwodui a. Li gen teknik li, li gen fason pou fè l. Ebyen se poutèt sa m ap envite w pou vin pran kou sa,. gratis ti cheri, kote ke w pral aprann kijan w kapab fè kòb. Baw! Mèt Herby, epi The Family Succès, n ap travay rèd sou akademi sa pou n mete yon pakèt bagay pou ou, sitou sou edikasyon finansye. Baw!